wè m ret nan lari, èske n ap ka aksepte m lakay nou ankò? Byen pale madanm, sa w panse? Bon, ou konnen, tout ka yon fi se yon fi. E ou di m se makomè w ke nou rekonèt lontan. M pa gen pwoblèm. Daprè m deja la pou kont mwen ansanm avè w. Se yon fi ke l ye. Li kapab ansanm avè nou cheri, kisa w panse? Non, pa gen pwoblèm non. Jis sa w pou la chèche rad li. Ebyen, li pa gen pwoblèm non cheri. M ap tann ou, pòt lakay mwen konn pou ou e makomè w ouvri pou ou. Ebyen ok, m pral chache malèt mwen. M ap vini. Ebyen ok cheri. Bèl bagay, yo wè sa. Ebyen ou konnen cheri se makomè w. M pa ta ka kite l nan lari. De menm jan tou pou yon fanmi w. E paske lè m al travay tou, ou nan kay la mwen sèl, ou konnen. M ap ede w fè travay. Bon se pa sèlman pou sa, ou konnen pwoblèm yon fi se pou yon fi. M kapab konprann li. Se paske l pa vle lage kò l nan lari a k fè l vin mande w kote pou l rete. M ta swete jan w resevwa l la, pou m ta resevwa l a linèt konsa, talè pou w pa vin al. Non cheri, m p ap gen okenn pwoblèm avè l chouchou, m p ap gen okenn pwoblèm avè l. E pa gen pwoblèm non, kòm l al dèyè rad li. Sèlman m fè w konfyans sèlman. Non, e makomè m pa kwè m pral janm al tonbe nan relasyon a makomè m. M pa di sa chouchou, men w konnen m renmen w. Wi, mwen, ou konnen m renmen w osi. Ebyen ok. Dakò. M renmen wè l. Ebyen n ap tann makomè a. Bon cheri, m ap tann li. M ba l bwè ti dlo. Kòm m wè l s on bèl fanm rezo. Non, monchè, makomè m deja rele makomè, ok? Ebyen ok. Psst, cheri m ba w silvouplè. Wey, plòk, m ba w silvouplè. Sa k fèt la? Si w la rann mwen sèvis, kòm ou kanpe nan wout la, la machin ap pase, n ka fè yon ti kanpe la. Premye fwa ou pase nan zòn nan la? Non. Non? Epi premye fwa mwen la wi. Ah, sa ka rive wè m premye fwa, men se pa premye fwa m pase la. Bèl blag wi, bèl moun. Mèsi. Apre sa, ki bò w ap lage w la? M pral devan la, bò plas la la. Nou ka fè yon echanj nimewo? Nimewo? Ahan. Li pa la posib non. Poukisa l pa posib? Paske m pap ka ba ou. Sa k fè sa? Sa ka rive m gen yon kontrariyete ke m pa ka ba ou. Ki kontrariyete ou gen la? Si m panse si w ta gen kontrariyete, kontrariyete sa avè m la pa pati. E vre? Wè. Sa fè w di sa? Paske m gentan wè sa. Oh, paske m gentan wè sa e moun pa m nan m ap chache a. Moun pa w la ap chache a, sa k pi bon sa? Ah, bon m gentan wè l. Wè. Mwen cheri ban m nimewo a non. Rann mwen sèvis sa tanpri. 809. 809. 785. 785. 73. 73. 94. 94, ok. Mèsi anpil cheri. Mèsi anpil tande. M ap rele w nenpòt sa k genyen, epi n ap toujou dyaloge pou bagay yo ka fèt pi rapid. Tande? Ebyen pa gen pwoblèm. Bye cheri. Ok. Makomè! Cheri! Oh, men mwen wi. Rantre non. Kote nou, kote nou? Men cheri! Ou konnen m t ap tann ou cheri, ou konnen m te wè w mwen ki t ap vini. Bon, m pran pou ou. Ok. Ou kapab alèz wi cheri, paske tout ka yon fanm se yon fanm. Ay mezanmi mèsi anpil, wi paske m te nan lari. Chita nou chita. Ay nou konn bagay yo, mwen bezwen esplike nou plis. Lè yon moun nan lari, kòman bagay la ye, lè w pa ansanm ak fanmi w, ou nan lari. M konprann. Pi gwo bagay nou fè pou mwen. M konprann, m konprann cheri. Bon, m p ap rete anpil non, paske yo rele m la, yo di m konsa m gon matant mwen ki malad. Fò m degaje m pou m soti, pou m kapab al wè l, paske lè vizit lan prèske rive. M ap kite nou la, m ap deplase. Dakò? Fè manje pou li wi cheri. Ou konnen m kapab. Ebyen, mèsi. Bye. Dakò cheri. Ya. Ou nou alèz la wi? Ah wi, m santi m alèz. M santi m kontan dèske m ansanm avè w. Ana goumen. M santi m byen, m santi m byen. Wè, e pa pwoblèm kay mwen genyen, e pa pwoblèm kote m rete m genyen non. Sèlman ke m vle viv ansanm avè w anndan kay la, m pa wè sa pou m fè. E anndan kay la pou m viv ansanm avè w menn. E pa pwoblèm kay mwen genyen menn. M gen kòb pou m fèmen kay. An, sa vle di se yon plan ou fè jis pou vini anndan kay la pou ka. Ay wi. Pito m renmen w, m damou w. M pa wè sa pou m fè, se anndan kay la pou m vin viv ansanm avè w pou m santi m byen. Men si madanm mwen vin dekouvri bagay sa, ou pa panse l ka gon malè ladann? Sa pap gen pyès malè, li pap konnen, e lè l pa la, n ap ansanm. W ap santi w alèz konsa? Ou pa jwenn pyès lòt nèg ke ou damou? Apre ou menm pa gen lòt ankò. M santi ou se premye nèg ki egziste sou tè a pou mwen. Waw! Ou sèl gason an ki top. Ou serye? Sa sa. Dakò cheri, pa gen pwoblèm non. Jis n ap jere sa yon fason. N ap jere l yon fason. Lè l la, nou n ap jis pa pale anyen. Lè l pa la, nou pran kay pou nou. Dakò cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, oke? Ebyen dakò. Ebyen di m non, ou pa grangou? Kòman? Mwen, m pa tèlman grangou non. E wi. Enben, nou pa fè yon ti sòti. Paske e ou m bezwen ansanm avè w. Depi m ansanm avè w, m pa santi grangou. Waw. Afè. Ou konnen w fè kè m kontan. Mwen menm tou. Men dakò, bebe, men n ap fè yon ti sòti anvan menm madanm nan vini pou nou ka gentan vini. Dakò. Ebyen dakò. Kote nou prale? Ou chita pa fè anyen menm. M se televizyon w ta gade? Ah non. E yon ti mizik m bal fè w pap gade? M ta pi renmen gade fim, men met mizik la. E bòs la menm tout tan nan travay. Men w pa janm soti? Ah non. Non m pa soti ou konnen. M pa janm soti. Afè moto a banm pwoblèm anpil. Danse nan ki pran mwen kounya non pa paske mwen gen pwoblèm a bòs la. Si bòs la vini. Si bòs la vini. E si bòs la vini? Li poko ap vini. Non, m vle respekte sa. Chéri! Chéri! Oh! Ah, m chéri. Ah, konnen travay la, konnen m fatige. Oh! Zanmi pa m! Ake! M pa t la, m pa t la, m pa t la. Nou t ap fè ti danse la, nou t ap fè ti mizik nou la? Pa tèlman, non. M vin jwenn madanm ou frèt. Menm m vin. Bon, m chita la, m la, chita la. M vin jwenn madanm ou frèt. M ap jis. Lè di l ouvè televizyon an, di m y ap met mizik tou. M renmen sa, m konnen. M pa t la, m t ap fè ti travay, bagay sa, ou konnen. Fè travay sa, sa k fèt la, kounye a w oblije w peye machin pou al travay menm? Wi, m oblije peye machin, m konnen yo vòlè moto a, bagay sa, men sou moto a m te konn al travay, bagay sa, yo vòlè l menm, m oblije. Kounye a m t ap tcheke yon moun pou yon travay, pou m wè si. Fò m rezoud bagay afè moto a kanmenm. Bagay la p ap ka, paske. Non, ou konnen m gentan di w se zanmi m ou ye, maestro, ou mèt bay afè moto sa va, ou konnen. Maestro, men. Ou konnen reflèk la, m bwè l avèk. Tann mwen, tann mwen. M gon apèl la. Sí, señor. No, no, no estaba llamando, no. Ah, está bien. Sí, todo bien. Sí. Mwen gen non travay, wi, bòs la. Yo rele w la? Mwen gen non travay. Gras Bondye, antan sa. Ou konnen reflèk la, m bwè l avèk madanm ou, men m ap pwofite ba ou ti bagay, antan ou poko jwenn travay la, ou konnen fòk mwen jere w bagay sa. Bon kòb maestro, ou fèk bay, m tou bay la menm. Sa, menm sa, wè kòman l ye? Sa ou ka gen la, m pa di pou yon semèn non, men pou yon 2 jou. Konprann sa la m ap gen la, m ap bay madanm mwen bagay ladann la. Konprann, Thomas chéri, sa pou ou. Ou wè jan w ap jere m la menm. Se sèl ou menm ki ka fè sa pou mwen nan Sendomeng. Ou konnen monchè men, paske ou konnen nou zanmi lontan bagay sa yo, madanm mwen, ou wè lè m pa la tou, m vin jwenn ou la. Ou ban m manje, ou ban m manje, ou ban m lakay ou. Ou byen jere madanm ou vini la, m wè ou retire strès nan madanm ou ap danse avè l bagay sa, ou konprann. Mwen ta pou fè sa, m pa gen tan. Se sa ye wi. Kontan sa w fè a, men mèsi anpil, mèsi anpil wi men. Ou pa bezwen gaspiye mèsi ou pa. Bon, bon, pran ede madanm, tande manman, ou pa konn sa w fè pou mwen la. Si m pa t ba ou sa la. Konnen m ap jere w men, m ap jere w nan tout fason. M nan fè moto a men ou pa bezwen fè bri a patnè a menm. Si w wè patnè a volonte patnè a men li vle ba w moto a, so. Ou M pa konnen, ou konnen, jis lè w gen bagay la pèdi, ou pa, m p ap neglije fè sa, m ap toujou pale pou m konnen. Ah men pa gen pwoblèm, men ou pa bezwen al fè bri a patnè a pou moto a. Kòm gen pou m jwenn yon travay. Ou achte tout bagay sa. M ap tounen la aprè, m ap tounen la. M ap vin dòmi. Ah men pa gen pwoblèm. Pran ti plezi nou kounya ou fè. Pa gen pwoblèm. Repoze w. Mèsi anpil pou poutèt la sa madanm mwen, mwen te pou fè l pou ou. Ah monchè maestro, on love. Ay. Men tonnè cheri. M renmen sa wi. Tankou lè m pa la, e zanmi m nan fè ti danse avè w, fè ti pale avè w, a vle di tout sa pou m ta fè, zanmi m yo fè l pou mwen, ou konprann. M fatige, m sot travay bagay sa yo. W ap fè yon ti repoze? Non, ou pa t kite anyen nan emèl la, menm yon ti ji, bagay sa yo? Ah, non, m pa t kite non. Ou pa t. M fache avè w. Entonse cheri, m vini kounya la, m gon moun ki te kite yon bagay pou mwen, l te di m al dèyè l apremidi a la, m pral dèyè l. Anben dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann ou cheri, pa rete. Ok. Ou mèt tou kontinye fè ti mizik ou bagay sa ou konprann pou pa pou strès ou ka pase ou konprann. Pa gen pwoblèm. Ok. Fòm tande yon ti mizik. Nèg la kap tande yon ti mizik la menm byen pwòp. Lòt nèg la avèl la pa. Waw! Mwen menm Djulady k gen nèg sa vre? Hay! Afè. Ah! Pitit! Sa ki gen kontan konsa? Hey, kè m kontan. Ou menm toutan, chak tan m kontre avè w, vini pou nou pale cheri. M pa di w sa, m pa di w m ta gen nèg la. M gentan gen nèg la nan de bra menm cheri. Kisa? Oh, lontan sa. Oh, m al mande yo kote pou m rete, yo di m al chèche malèt mwen, m al chèche malèt mwen. Nèg la mande m soti, tout bagay, m soti a nèg mwen. Sa te panse. M pa di w m t ap gen nèg la. Soti ladan l tou wi. Wi, bon m renmen nèg la pou m pa t soti avè l. Kòman l te ye? Yo t ap di m konsa, oh nèg la gen madanm. Li te mèt gen madanm sa fè li pa madanm nèg la m renmen, se nèg la m renmen. Kisa? Claro. E kounya e makomè a? Ah, ou konnen, makomè a nan kay la la men li poko konn anyen. Li pa konn anyen, li p ap ka sispèk mwen paske lè makomè a pa la nou pale bagay sa yo. Ah, ok. Men yon jou kanmenm l ap dekouvri w. Pou manti pa fou. Pa fasil. Pa fasil paske ni mwen menm ni konpè a nou gen may. E lè l soti nou pale. Lè depi wè l antre nan kay la nou pran pòz nou fache. Ah, ok. M gentan gen nèg sa nan de pla men cheri. Sa k ta w te panse? Ok. Ebyen ok cheri. Ebyen n ap pale. Dakò. M ap rele w tande. Ebyen ok cheri. Ebyen ok m ap di w kòman bagay yo pase. Jan m ap byen mennen a konpè m. Ok. Kòman w ye la mon pitit? Mwen la pitit e ou menm kòman w ye? An nou fon ti kanpe la pou nou pale. Mwen e bèl e gwo ap gwo. Ah ou konnen pitit lespri m poze ou menm sa regle menm. Hey, gwo fanm nèt w ap fè. E ou menm sa regle. Ban m ti kal nan sa w ap bwè a non. Ah e non kè m lespri m ki poze kè m poze. Oh oh, ou bèl anpil madanm. E ou menm menm, sa w regle? Ou konnen travay la, m ap fè sexy nèt. Ou gwo nèg ou fèl ou kòman? De kisa w ap pale menm? De kisa m ap pale? Talè. Kòman de kisa m ap pale a menm? Yo, èsi moto a moto, moto pa pou ou menn pran moto m menn w ap pale m de moto menn. Yo papa, yo, wè, yo, e, m pa kache di w menn, wè pwochèn fwa bòdò, kwaze avè m pa de sa menn, m ap plen mouda w menn. Plen mouda m jodi a non. M ap plen mouda w nenpòt lè. Non plen mouda m jodi a, talè. Yo, Wè, bon, mèt men, yo, m ap kontakte w. Yo, non, m wè pa, apre sa, m pa pale de moto. Dèyè polis m ale pou. Ki polis? Ou mèt vin ale nenpòt sa w vini. M pa pral travay pou m peye moto pou ou. Ou mèt ale, ou mèt ale, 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 ale. Yo, ale. Cheri, gade de grenn. Yo, yo pa mwen menm. Sa k mare fè nan lari a? Ou ka ede w? Kisa w ap fè? Ou pa bezwen menm. M te mande w frè m, moto m bezwen papa. Moto m bezwen. Non, kite diskisyon nou an pou talè. Nou rele nou pale si n ap pale. Nou ta pral nan ti diskisyon moto avè w men. Cheri, m pa Nou mèt pale. Non, m ka pale, ou pa bezwen manyen mesye. Talè, si se nan teyat ou ye avè m, ou mèt di m wi. Ki pa teyat sa papa? Yo, m ap pale kòm serye kounya. Se nan teyat ou ye ou mèt. Monchè, m ap manyen w, m pa ka manyen w. Misye non, misye yon nèg ba, misye genlè nan jwèt li avè m. Paske mwen premye fwa m pa ka manyen w dans lan. Non. Lè w fin pale, sa pral depann de jan w pale ansanm avè m, ok ou pa, si nou te gen amitye deja. Men pa manyen m. Men m pa ka manyen w. Non, kounya non. Paske sa sa k gen la menm? Non, ann poze. Poze w, mwen sa, bèl timoun. Kyèt, genlè nan syèl ou soti wi. E vre? Wi. Premye moun ki di m sa. Premye moun ki di sa? Kontan sa. Ou wè si w pa jwenn moun ki janm di sa, konnen moun sa pa konn anyen bèl. W ap fè m ri. Nou ka fè yon chanj nimewo? Non. Telefòn mwen ap ban m pwoblèm. Yon lòt fwa m a ba ou l. E vre? Ebyen de tout fason, pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ok. Ok, dakò. E vre. Ya. Sa k gen la? Anfòm. Mwen anfòm. Non, ou wè kouman misye la, misye ap ban pwoblèm. M pa konn sa k pase misye ke misye pran moto a. Kounya, yon kote m rete avèk yon eleman. Kounya misye bon mwen prete moto a m fon soti avantyè. Kounya m rankontre avè l nan lari a. Misye kenbe m, li pran moto a nan men l. Men m sispèk misye genlè te gen pwoblèm avè lòt nèg la. Kounya la pou l ka mete m nan pwoblèm, li jis pran moto a nan men m. M pap di l anyen, m ap rive sou li. Anben si w pran moto a nan men w, se sèke zanmi w li te ye ki fè sa. Li pa zanmi m monchè, m pa konèt misye, m pa konèt misye, diskisyon sa k ap fèt la. Kòman w ye? Mwen byen, e ou? La m pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ap gad lari a. Pwoblèm, ou konnen, pwoblèm, toujou gen pwoblèm. M ap jere sa. Sèlman, sèlman. Sista ann ale. Lòt la gentan ale la, li fin banm de twa pawòl l ale, l tou kite sa la. Men n ale. Sista fò. Konsa w retire l nan men m. E sa w ye? N ap rete, n ap rete san koz la non. Non, nou poko reponn yo kounya. Non, nou p ap reponn yo kounya, men w konnen. M wè yo pa lèd non, yo enteresan. Non, bagay yo pa fasil konsa. Men nou poko ap reponn yo. N ap kite yo fè anpil tan. Anpil tan. Yo, sa k gen la menn? Sa k gen la sou kadav? Ah, m poze, m pa janm wè w menm non. Ah, ou konnen nèg la menn, nèg ap mache menn. Ap fè gwo nèg tou, pa konn nèg a monchè, ou wè nèg piti nèt menn. Bon, e madanm ou menm, sa k gen? Madanm, m pa konnen, m pa nan bagay sa menm kounya la papa. E ou menm, e madanm ou menm? Madanm mwen la papa, men yon sèl bagay menn, so, m jalou madanm mwen, men bèl timoun granmoun. Ou jalou menn, nan moman sa pou w ap jalou pou fanm frè? Yo, menm yon kochon menn m te gen lakay la menn, yon femèl kochon m te gen lakay la papa. Gon barak ki vini menn. M kontre avèk barak la sou kochon an patnè m, m kòmanse rele anmwe patnè m. Menm pou kochon m fè jalou papa. Ou anraje sou kadav. Ou anraje. E menm jan tou papa. M kontre avèk yon nèg menn, o misye di m Jezi ap vini menn. Ou pa Jezi ap vini menn. Mesye, gade pe nèg mesye. Jezi ap vini se wout 80. Li pase menm bonswa l pa ka rete. Demwazèl! N ap ale talè, n ap ale talè, mwen vini. Waw! Mèsi anpil wi cheri. Se Bondye ki te voye w la. 4 tren wi. Sa pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm? Mèsi anpil wi chouchou. Kòman w rele? Non pa m se Manou. Manou? E ou menm? Non pa m se Wismayli. Dakò, mwen kontan rekonèt ou. Mèsi anpil. Waw, se pa ou menm 4 tren an pèdi wi chouchou. M apresye anpil. Ou pa wè nimewo telefòn ou? Vini ou kapab pran, bon m mete pou ou. Mete pa w la pou mwen. Dakò. Ya, mèsi anpil. M kontan wè w wi. Waw, se Bondye Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Bondye beni nou. Ou menm ankò? Se mwen, ma sè. Talè, levanjil ou a, se pou mwen sèlman yo voye l oubyen? Non, Jezi ap rele chak grenn moun. Jezi ap rele chak grenn moun? Ah, e mwen sèlman Jezi ap rele? Fwa pase m chita sou yon plas, ou tounen ankò. Kounye a men ou tounen anfas mwen la ankò. Kounye a w vin di m Jezi ap vin retounen vin chèche chak grenn moun. Ma sè. Eseye tande. Ou tande sa l ap di. Non men sa se derespektan. Jou pase m chita sou yon plas, li parèt li di m ke Jezi ap retounen. Men kounye a ankò l tounen parèt l ap vin di m Jezi vin chèche chak grenn moun. Men l ap pale w de yon gran nonm ki rele Jezi. M panse w ka eseye tande. Ah, sa pa enpòtan mwen cheri. M gen mari m la, m sot lakay la, m te soti, parèt m parèt lakay la, ke m pa jwenn li. Tèt mwen cho la, m nan lari a, m telefòn nan men m, men ata menm kat mwen tonbe tèlman tèt mwen cho. Kounye a pou l ap vin pale m ke Jezi ap retounen. Men byeneme, men byeneme, Jezi se sèl mwayen ki pou fè ke ou rive nan lavi. Gade, sa w ap di m nan la pa enpòtan. Sa w ap di m nan la pa enterese m dabò. Nèg mwen soti depi m maten, ke m pa wè l. Lè m rive lakay la m pa wè l, ke m soti m ap chèche l. Kounye a m vin kwaze avè w la. Sa k te voye m rankontre w la? Ou konnen Jezi li menm, se li menm ki ka fè ou gen kontwòl tout bagay. Monchè, sitwayen, sa w ap di m nan, m tounen di w ankò. Le moman lè w vin kwaze avè m ankò, sa pa enterese m, oke? Sitwayen, manman m byen rekonèt ou, cheri. M byen kontan rekonèt ou, m byen kontan rekonèt ou. N ap tounen kwaze ankò. Men sa misye ap di m nan la pa enpòtan. Bondye vle sove chak grenn nan nou menm. Ann ale, kòm nou te kwaze, ann ale. Bondye vle sove nou. Kite nonm nan ka ba nou levanjil li an. Bondye vle sove nou. Jezi ap retounen. Jezi vle sove chak grenn moun. Vle pa vle, Jezi ap retounen. Ke Bondye beni nou. Jezi ap retounen. Jezi ap retounen. Jezi ap retounen. Jezi vle. Ah, jodi a la mesye la m chita pou kòm la, tout nèg yo lage baz la papa. Jodi a m ap pran tout plas yo nèt ki genyen. Fè bouda m pran tout. Di nèg yo kote yo ap jwenn mwen, pyès pa janm vini menm, m pa wè pyès, pa gen pwoblèm avè yo. Gèt mesye, gad manman ze ak krab. Sa w gen la? Manman ze ak krab mwen k ap pase. Manman ze ak krab menm. Gade figi misye. Koulè rad li koulè l. Tou lèd deja vin fè stil sou mwen. Ou pi bo gason pase m. Gad figi enpav la. Gade gade menm jan avè w. Gad pye w, pye w tou blanch. Wè tale. Tou lèd deja. Kèt mesye, chita lòt bò a, yon manman ze ak krab pase, m rele l li jwe m byen jwe. Kounye a m ap tann m wè sa k ap vin sou wout mwen, jodi a fò m jwenn youn kantmenm. Bagay yo pa konsa non. Swa m vin pou bon jodi a, bon m pa bon tou. Kèt. Ah bon. Mwen ti delive. Monchè m pale w. Bonswa. Ou byen? Trè bèl wi. Mèsi. Kote w pral la? Oh, poukisa tout kout la? Oh, pou anyen. Sa bezwen konn kote m pral menm? Zafè w tou lèd deja. Gad figi mesye a. Figi m sanble a figi w. Sa gad men mabouya, mabouya. Kote w konn a ti bawo sa ak nèt ou la? E ou menm kote w jwenn avè w la? 10 goud li vann, li pa pi chè. E gade, gade, gad sa k gad kò la bwè. Ah, ou tou lèd deja, woy. A bon yo 10 goud ou a. Bon yo sa pa vin sou lari ankò. Pa vin sou palke avè yo. Se, pa gen chans vre. Tout sa m jwenn, jouman, jouman, kote m pase. M pa oblije kraze sa, bon m pa prele pyès ankò non. Kyèt menn, depi avantyè menn kyèt m pa janm wè Gito menn, bon grenn zanmi wi menn. Antoulèka map veye pou m wè kot misye ap soti, misye kap sot anlè oswa anba menn. Oh! Oh! Hey! Sa k gen la atis pa m, Gito! E pa nou an nou an? Yo, sa k gen la menn? Poze, poze. Yo, m pa tande w menm, sa k regle menn? Byen fè m ap byen fè l mèt la. A kisa w ap byen fè l konsa menn? W ap byen pase a madanm ou menn? Pito se a madanm mwen. A makomè m wi mèt la. Kisa menn?